Sa w genyen, Dodo? Fè kè m sote, wi. M pot yon pwodui pou ou la. Depi ou wè m fin ba w pwodui sa la, chak lè w ap fè manje la, kit m la, kit m pa la, w ap retire manje pou mwen. Kot pwodui a? Ki pwodui li ye la? Vinèg piwawo pou vyann, c'est tout ce qu'il faut. Men poutan wè, m fèk sot achte yon galon la. Oh, w achte yon galon. Ou pa di sa, ou pa di sa. Sa se pou salad la. Sa e li pou fè salad la gou. Sa e pou vyann. Non, sa e pou vyann, sa e pou salad la. Yo gen vre wi, m potko achte sa non. Yes! Ban m ti rès magi sa. Dodo, m gen manje la, w pap fè yon ti manje avè m? Non. What? Oh, sa k pase? Eskize m vwazin, bouch mwen frape wi. Jack Beat Production. Mizik sa bèl mesye. Attack Beats. Ou fè m souri, mwen fè w souri. Ou fè kè m kontan, mwen fè kè w kontan. Pou lansan sa te al son modèl. Fò n jire ke n ap ret fidèl. De jou an jou, love la pi bèl. Pou n jere lanmou sa, fòk nou gen fyèl. Gen moun ki di n se de moun fou. Konnen yo pa konnen si se damou. Bebe, sa m pa tande w depi maten. Antouka bebe, kòm ou te di m ou pa gen mennaj, m toujou prè pou ou wi paske m te mwen renmen anpil jan w te fè l yèswa. Oh, hum. Pa fasil non m jwenn yon moun fè m voye. Antouka bebe, pita m ap tann ou. Vin jwenn mwen cheri. Bizou. Mwah. Dodo rewoule mizik la. Rewoule mizik la Dodo! Ou pa menm gen dan menm w ap fòse kraze bagay la. Dodo pa bay moun nan manje a menm. E tout li ye li pa ka kraze. Bay moun nan manje l monchè avèk fucking. Dodo pa respekte figi yon moun non menm. Yon moun ap manje yon bagay ou pran nan menl. Se kote l pase, kote misye kote misye pase fè defo menm. Misye yon nèg konsa li ye menm. Rele lapolis pou li. Dodo bay bagay la. Dodo la. Dodo la. Gade gade istwa misye mesye. Ale! Andre! M pa wè w menm. Ou lage nèt. Ah ok mon pote. Gade, gade, w ap byen fè l. Gade. W ap ouvè kò w. Ah, Matyas! Afè w bon kounya mon pote. Sa pase? Oh, bon gen sekirite. Sekirite? Non, se yon manje chen t nan menm l ap swiv mwen depi kote a. E pa mwen, e pa mwen. E pa mwen l ap swiv non, se sa wi. E pou fè li, e manje a l ap swiv wi. An ok, m pral jere dògi. Degaje w non frè. Cheri mwen pa janm fè zonyon pou mwen. Pou m achte pou ou oubyen fè? Pou fè zonyon pou mwen kòman pou achte zonyon pou mwen? Pou m fè zonyon? La w ap bezwen yon kiltivatè. Dodo! Dodo! Sa sa k ap pase w konsa Dodo? Ou pase la menm bonswa ou pa di m e bagay frekan sa m rayi ansanm avè w la al fout met manje m la. Al met manje a la Dodo! Kite l cheri boo. Dodo malelve twòp. Kite l cheri boo kite l manje. Kòman ti moun ye Menm bonswa Dodo pa di l annik pase la l pran manje oh. Kòman ti moun ye konsa wi. Fò pa konsa cheri ti frè. Sista! Sista! On bagay m ap di w. Sa w gen Dodo? E, apa patnè w te vin dòmi la ansanm avè l yè a? Apa e pi ba l al rete? Kòman sa Dodo? Mwen menm si m konnen e pi ba l rete, m pa t ap kite l dòmi la, m t ap fè l ale depi yè swa. Mennaj mwen wi. Epi ti cheri m tèlman apresye w epi avèk Dodo wi. Oh, kòman avèk Dodo m ye a? Ou m gen chans pase w. Ann ale. Epi m tèlman te anvi genyen l Dodo. E, ou te anvi genyen l? E mwen ki genyen l, e mwen l renmen pa vre? Kote w pral la menm? M pral mete l deyò. Li te vin kote m. Kote w sot la ou menm? Nan makèt la m sot la. Ou sot nan makèt? Cheri, ann ale, ann ale, Dodo. Sa w panse si n fè yon echanj? Dodo, ann ale. Wè m gen, li gen yanm ladan, wè. Kayo, yanm. Sa w panse? Ban mwen l m ap ba ou l. M ba ou madanm mwen? Wi. W ap ban mwen? Wi. Manti. M ap ba w sa yo. Tout bon? M di w m ap ba ou yo, w ap di tout bon. Men. Dodo pa Pran ou mèt, ou mèt fè tout m avè l. Dodo, m ale wi. Cheri. Kisa? Kisa Dodo? Sa w gen la? Ou p ap fè bagay?